Bondye beni nou, Bondye beni nou, happy new year. Bòn ane, m salye nou tout nan non Jezi, nou tout k ap gade videyo an. M salye nou nan non Jezi. Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi dèske li fè nou arive wè ane 2021 an. Malgre ane 2020 an te pot anpil tristès pou anpil moun, gen anpil nan nou, fanmi nou, nou gon fanmi kanmenm ki mouri, nou gon zanmi ke nou konnen. Nou gon moun kanmenm tankou ke nou konnen k ale an ane 2020 an. Nou di Bondye mèsi, nou ba li tout glwa ke li merite. Bondye granmoun, li fè sa li vle. Videyo sa a, li p ap long non. Li p ap long, sa se premye videyo nou nan 2021 an. Jodi a gentan 17 janvye. N ap eseye wè si nou ka upload yon videyo chak mwa. Si m ka fè 2, m ap pouse pou m ka fè 2, men m ap eseye wè si m ka fè yonn chak mwa. Yo p ap long, m ap fè yo a 15 a 20 minit. M ap ba nou vèsè yo ke m ap itilize nan videyo an. Epi m gon rèv tou ke m fè, m te fè, Bondye te ban mwen. Bon, sa poko gon semèn. Bon, m ap pataje rèv la ansanm avèk nou nan finisman videyo an. M ap pataje rèv la. Apre sa, avan m kòmanse, m ap ban nou vèsè yo ke m ap itilize yo. Premye an se Matye 6, vèsè 33. Matye 6, vèsè 33. Dezyèm nan se nan 2 Korentyen 4, vèsè 18. 2 Korentyen 4, vèsè 18. Twazyèm nan, li nan 2 Korentyen 10, vèsè 4. 2 Korentyen 10, vèsè 4. Apre sa, dènye li nan Efezyen 6, vèsè 12. Efezyen 6, vèsè 12. Wè cheve m jan li fin long? Ok. N ap li premye an ki nan Matye 6, vèsè 33, ki di, Pito nou chèche bay bagay peyi Wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chèche viv jan Bondye vle l avan. Lè sa, Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo tou. Bon, avan m kòmanse antre nan vèsè sa a, m te vle share tankou yon eksperyans ke m te fè. Yon eksperyans ke m te fè nan ane 2020 an. Ane 2020 an, pou mwen menm, malgre pou anpil moun li te anpil tristès, bon, se yon ane ke m santi ke se nan ane sa, m te pi plis vin konnen ki moun e ki Bondye, tankou m vin kòmanse ap konprann Bondye pi plis. M vin tankou santi relasyon ke m gen ansanm avèk Bondye an, m vin santi se konnya m santi m, se konnya m santi m anndan. Se konnya m santi m anndan. Kijan m ka esplike sa? Ou konn anpil fwa, tankou, gen anpil vèsè nou ka li yo nan Bib lan, anpil fwa nou li jis pou li. Pa egzanp, m ap pran egzanp lan sou mwen menm, m sonje lè m fenk konvèti, m te konn jis ap li, li, li Bib lan, li Bib lan, li Bib lan, li Bib lan, tankou m jis ap li, m fin li Matye, m janbe nan Lik, m nan Efezyen, m nan Women. Sa vle di ou jis ap li, ou pa pran tan, ou pa medite sou pawòl yo. Sa vle di lè w fè sa, ou vin pa gen anyen vrèman ki rete kole nan tèt ou. Bon, ke konnya la, tankou m ka vrèman di nou, se konnya m vin kòmanse ap pran san m. M vin ap tounen bak ankò. M ap reli Bib lan, konnya m ap pran tan mwen, pran san m pou m ka li l, pou m ka konprann pawòl yo pi byen. Bondye vin kòmanse ap ouvri zye m sou anpil bagay e m di Bondye mèsi pou sa an 2020 an. 2020 an Bondye ouvri zye m sou anpil bagay e m di mèsi pou sa. M di Bondye mèsi paske Bondye pa janm ba yon moun yon ministè. Bondye p ap janm ba w yon ministè tankou san li pa ba w temwanyaj, san w pa fè okenn eksperyans. Sa vle di gon bann bagay ki te pase m, se te eksperyans. Bondye te bezwen, Bondye te vle, Bondye te kite yo rive m. Se pou glwa non li. M te malad, m te fè plizyè mwa malad. Se te pou glwa non Bondye. E jis apre m vin ap wè, e se te pou yon jèn ke m te fè, se pou sa ke m te konn ap mande Bondye, Bondye te vle netwaye m tout anndan m, pa sèlman fizikman, but spiritually. Bondye te vle tankou fè yon cleanses, Bondye te vle fè yon netwayaj anndan m, sa vle di pou bagay sa yo ke m t ap mande Bondye an. Se la tankou m ap rekòmanse ansanm avè nou nan Matye 6 vèsè 33 a. Mwen menm se yon moun kote w ka wè m te konn ap mache nan jèn, ale nan priyè, kote tout moun konn ap priye, mande pou, y ap priye pou kay, priye pou machin, priye pou pitit. E pa paske tankou m pa di m pa priye pou bagay sa yo non, men fokis mwen pa fin twò sou bagay sa yo. Sa vle di m pi plis fokis sou kado espirityèl yo. Tankou m pi plis fokis sou spiritual gift yo. Like the, lè m priye, m mande Bondye pou l ka ban m spirit of wisdom, spirit of knowledge, spirit of discernment, espri disèneman. Se yon espri tankou tout moun ki gon relasyon. E pa paske yo pa la non, yo gentan la men mande Bondye tankou pou l ka aktive yo nan lavi w. Lè w gen espri disèneman, pa gen anyen, pa gen anyen, espesyalman tankou w gentan konnen se yon espri ke w ye, w abite anndan yon kò. Sa vle di, sa vle di, kenenpòt sa k ap pase an, li kapab nan mari w, li kapab nan pitit ou, li kapab nan yon zanmi, li kapab nan yon bòs nan travay ou. Pa gen anyen k ap pase depi w gen espri disèneman an, you ask God to activate those spiritual gift nan lavi w. L ap come as easy. La menm w ap gentan discern what spirit, ki espri ki ap operate nan moun nan. W ap gentan wè ki espri ki ap opere nan moun nan, ki ap fè moun nan fè tankou sa l ap fè yo. So sa vle di pou mwen menm ane 2020 an, se pou sa yo m t ap priye e m di Bondye mèsi, i ban m yo, i ban m yo, i ban m yo e m di mèsi pou sa. M satisfè, m satisfè, m satisfè. Those gift man, l ap fè w konprann wayòm nan pi byen. L ap fè w konprann, lè w wè li nan Efezyen 6, vèsè 12, ki di konsa, nou pa, we fight not against flesh and blood. M ap li pou nou an kreyòl. Efezyen 6, vèsè 12, li di konsa, paske se pa ak moun nou gen pou nou goumen, men se ak move lespri ki nan syèl la, ki nan syèl. Li di, we fight not against flesh and blood, but against principality, against power, against rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Lè li di sa, tankou, m ap ban nou tankou yon, sa k te pase m ane 2020 an. Ok. M ap ban nou yon egzanp tou. Ok, nou ka gon gwoup moun ki leve against nou. Gon gwoup moun ki leve against ou, li kapab nan travay ou, vin wè ou vin travay konsa, ou vin gon gwoup moun ki pa vle wè w travay lan. Pa gen anyen ke w fè devan yo ki bon. Se tankou se veye y ap veye w. Sa vle di depi w messed up yon kote, tankou pou yo tout ka kanpe, griyen dan sou ou, pale sou ou, fè fun sou ou. Tankou yo la, tankou yo rete la, se ou menm tankou ki, ki jan m te ka di sa? Se ou menm y ap siveye. Li kapab nan travay ou, li kapab nan legliz kote w mache, li kapab nan fanmi ou, li kapab kenenpòt kote. Bon, sa tankou Bondye ap eseye di nou, Bondye ap eseye di nou konsa, pa gade sou sa ke nou wè a. Gade sou sa ki dèyè yo an, sou sa k kache dèyè do yo an. Kisa k kache dèyè do yo an? S on espri. Kounye a, lè w vin tankou w ap priye, w ap mande Bondye pou l ka aktive, eskize m wi, yon kann m sot manje. W ap mande Bondye pou l ka aktive espri disèneman nan ou menm. Lè sa la menm depi moun, depi gwoup moun nan leve, yo kòmanse ap pèsekite w, lage pou ou, rele w sa, rele w non sa, rele w non sa, rele w non sa. Satan kisa Satan ap vle pou ka fè? Satan ap vle tankou pou ka kòmanse reyaji la menm. L ap vle pou la menm. Mwen menm lontan. Lontan tankou pou m ta va gon gwoup moun ki leve nan kò m, ki ap di m sesi, o i se la, i se la, i pa ka fè sa, sa, i pa ka fè sa byen, i pa ka fè sa byen. M te ret ansanm avèk bouch mwen fèmen. Anpil fwa tankou lè w ap li nan Egzòd 14 vèsè 14, lè w wè tankou gon moun ou k ap esplike yon moun yon bagay, moun nan di, mezanmi, jis fè Bondye konfyans, e fè silans Bondye ap batay pou ou. Anpil fwa tankou, e pa silans ke nou pa konn vle fè non, men ou konnen lè nou te, lè nou poko te konvèti, Kounye a la, bagay ke nou te konn abitye fè, sitou pou mwen menm, m p ap pè di nou, m te joure moun nan, tankou s on bagay, tankou m pa te pè, m pa te kyè ki moun kote, ki laj kote genyen, depi w te di m on bagay, tankou m pa renmen, si m pa tou ba w repons la menm, tankou fò m chèche on jan pou m te joure w byen joure. M di Bondye mèsi paske jou M wè tankou m jis rete konsa, m wè out of nowhere, I don't curse no more, m jis wè tankou m pa joure moun ankò, tankou Bondye te delivre m, li retire sa nan mwen menm. Men m te toujou tankou s on moun malgre m te konvèti, m te toujou gen gwo san, m te renmen fè kolè fasil, s on moun ki te toujou depi m piti m te gen sa nan mwen menm. Bondye retire tout sa yo pou mwen. E m ka di w delivrans sa yo pase nan dènye bagay ki te rive m nan 2020 an. Like m t ap di, m ap tounen back, moun yo mete pou mwen, yo mete pou mwen, yo mete pou mwen, yo mete pou mwen. M santi tout anndan m cho. M santi tout anndan m cho, tout pale y ap pale an. Y ap di sa, y ap di sa, y ap di sa, y ap di sa. M sèlman tande yon vwa ki di konsa, kanpe kòmanse ban m glwa. Kanpe, kanpe kòmanse ban m glwa. Kounye a m di, what? M di kanpe. Man, se paske se mwen menm ki wè kisa m te ka di yo. M santi anndan m cho, m santi anndan m cho. M santi tankou yon vwa k ap di, hey, ekri yo, ale sou status ou sou WhatsApp, mete pou yo, mete pou yo, mete pou yo. M tande yon lòt vwa k ap di, non, fèmen bouch ou, kanpe, kòmanse ban m glwa. Kanpe, kòmanse ban m glwa. M di, you know what? M te toujou konn ap di, m ap fè silans, m pa janm fè silans, but this time, I'm gonna listen to God. M ap kanpe, m ap fè silans, m ap kòmanse bay Bondye glwa. M kanpe, m kòmanse bay Bondye glwa. M kòmanse bay Bondye glwa. M kòmanse bay Bondye glwa. San m pa konnen malgre, e pa yon bagay k ap fasil, non? Tankou w ta va wè nan mitan kote tankou gon diskisyon ansanm avèk, ou nan yon diskisyon ansanm avèk madanm ou, ou nan yon diskisyon avèk mari w, tankou pou wè, tankou pou kontinye ap ale, tankou w ap ale back and forth, back and forth, ou stop in the middle of it, oswa w ale w al chita nan machin ou, oswa w antre nan yon chanm, ou jis tankou w ale w al bay Bondye glwa. Ou pa entertain tankou espri ki ap opere nan moun nan. So sa vle di Bondye te ap montre m pa entertain, don't entertain the spirit ki ap operate nan yo menm nan. Tankou kanpe kòmanse ban m glwa paske it's something that I'm doing for you. Tankou s on bagay m ap fè pou ou kounye a la. It's se yon bagay ki ap aktive. Se aktive m ap aktive one of the gift that you ask for. So kanpe kòmanse ban m glwa. So m kòmanse, m ap bay Bondye glwa, m ap bay Bondye glwa, m ap bay Bondye glwa. Bon, m ka byen di nou se la tankou delivrans mwen te soti. La delivrans mwen te soti, e la anpil chenn te kase tou, paske m pa konn abitye fè sa, e pa yon moun ki fasil tankou chita, tankou pou m wè moun tankou ap di m sa, di sa sou mwen menm, di sa sou mwen menm, di sa sou mwen menm, epi pou m jis rete ansanm avèk bouch an m fèmen, m pa di anyen. Men fwa sa m te di non, m ap obeyi sa pawòl Bondye di an. Bon, sa ke m te ka di nou, konsèy ke m te ka ban nou pou 2021 an. Efezyen 6, vèsè 12. Tande sa Efezyen 6, vèsè 12 di. Se pa, li di paske se pa ak moun, se pa ake moun n ap goumen, men se ak move lespri ki nan syèl la, sa vle di lè nou won moun parèt devan nou, oswa si nou ta va wè pitit nou, mari nou, madanm ou, out of nowhere, ou wè. Ou wè moun nan ap aji nan yon sans. Yon ti tan. Ok. Nou wè moun nan tankou ap aji nan yon sans ki pa nòmal. L ap opere nan yon espri ki pa nòmal. Toujou mete nan tèt nou se espri ke nou ye. So as soon as ou wè sa, You have the spirit of discernment, you discern what spirit. As soon as you discern what spirit ki ap opere nan moun nan, you call that spirit by name. Ou rele espri an pa non rey. Ou rele espri an tankou, i kapab tankou pa egzanp, m ka pran egzanp tankou sou yon timoun, timoun nan vini tankou l ap di w yon bagay, l ap esplike w yon bagay, oswa w poze l yon keksyon, i kapab mari w, madanm ou. Yon sè, yon frè an Kris, moun nan tankou ap esplike w yon bagay, oswa poze moun nan yon keksyon. Kounye a la, repons lan moun nan ba w lan, if you have the spirit of discernment, depi moun nan ba w manti, w ap ka santi that was a lie. W ap santi se yon manti moun nan ba w. So sa vle di, as soon as moun nan fin di w sa y di w lan, ou gentan disène tankou se yon manti moun nan ba w. So kisa w fè? Ou pa oblije di nan bouch ou tankou pou moun nan tande non. But nan tèt ou, in your head, ou jis di konsa, spirit of lying, I command you to leave her. Tankou, si te yon moun tankou ke w close ansanm avè l, ou ka di, ou konnen sa w sot di m nan, e pa verite an ye. Tankou, fò ta va bi ba w, tankou pou w ka fè sa, tankou fò ta va yon moun ki kare, tankou si moun sa tou se yon moun ki vle tankou avanse spiritually, moun nan pa pral offended, li pa pral pran sa tankou pou yon big deal, depi li konnen ke se manti l ap fè, se manti l ap fè. Tankou, if we are sisters in Christ, tankou si w ap li nan Galat 6 vèsè 10 ki di tankou se len ede lòt, especially those who are in the household of faith. Sa vle di se len ede lòt, if I'm your sister in Christ. So, si w ap pale ansanm avè m, or if you doing something, si espri an tankou ki nan ou menm nan, if the spirit of God gentan tankou fè m wè tankou ki espri ki ap operate nan ou menm, m ka pa vin di w sa tankou nan figi w, but I'm praying for you. Anpil fwa tankou gen moun ki ka panse, oh, i pran pòz tankou i jis rete apa, i pa tankou nan mitan moun, m just tankou on moun ki renmen chita lwen, but menm si w wè m chita lwen, m p ap pale an, but I'm reading. I'm reading, tankou I'm reading the atmosphere, tankou those are the type of gift, tankou m mande Bondye, tankou pou i te ka ban mwen, tankou I love this type of stuff, tankou kote m ka jis chita, menm si tankou ta va, tout moun ta va la, tankou where I could be able to see stuff, kote m ka wè stuff into the atmosphere, kote tankou m ka discern what spirit ki ap operate nan moun sa, ki spirit ki ap operate in my brother, ki spirit ki ap operate in my sister, tankou kote tankou m ka rele w, tankou m ka di w, hey, this is what you need to work on. Lè w t ap pale ansanm avè m nan, or when lè w t ap pale ansanm avèk tèl moun, or lè w t ap fè, lè w t ap bay blag ansanm avèk moun sa a, this is what my spirit pick up. Men kisa espri m di m, Men ki espri ke m te wè anndan w, kote tankou w ka di moun nan sa, then moun nan pa pral get offended by what you telling them because it's for their own good. Nou sipoze tankou len ap gade pou lòt, men m pa pral tankou before flesh, before my flesh, si m ta va fin disène tankou ki espri ki nan moun nan, m te ka ale because of my flesh, tankou kolè an m, my bitterness, rankin, espri rankin, t ap fè m tankou ale, tankou ale mè splash moun nan, mè blash moun nan, mè blast moun nan, mè avili moun nan, oh, m t ap avili w, m t ap avili w, m t ap fè w konnen men ki sa w te ye, men ki sa w te konn fè, men this and that, but every time, tankou m ta va eseye ouvri bouch an pou m fè sa, God always remind me, this is what you used to do. You're not perfect either. So Bondye toujou fè m sonje, this is you, this is you, men ki sa w te konn fè. Men ki sa, every time, every time tankou, especially now, m di Bondye mèsi for the gift of the discernment, for the spirit of discernment. Malgre Bondye tankou activate the spirit of discernment in me, the enemy toujou eseye try every time I discern a spirit behind ki ap operate dèyè yon moun. Enemy an toujou vini in a way, tankou pou ka fè m wè bagay lan tankou like with my carnal eyes, with my naked eyes, ansanm avèk je chanèl an m. But se konsa enemy an vle pou wè, but God wants you to see it according to 2 Korentyen, 2 Korentyen 4 vèsè 18, m ap li l pou nou an kreyòl, and then m ap li l pou nou an anglè. Li di, paske mwen p ap konsidere bagay moun wè, men bagay moun pa wè. Sa moun wè se bagay ki la pou lontan, men sa moun pa wè se bagay ki la pou tout tan. So we fix our eyes not on what is seen, but what is unseen, since what is seen is temporary and what is unseen is eternal. So sa vle di, pa fikse zye nou sou sa ke nou wè an, nan moman ke bagay la ap fèt lan, nan moman ke gwoup moun sa ka pèsekite w, nan travay ou, nan legliz, ke nan fanmi ou, ke nenpòt kote, in any shape or form, pitit ou, mari ou, tankou madanm ou, ke nenpòt sa k ap pase w lan, pa gade moun nan k ap pale devan w lan. Try to discern the spirit that's in the back ki ap operate dèyè do moun nan. Pa gade moun nan. Every time you do that, chak fwa tankou w ale wè reponn, ki sa w vin fè? Ou vin vyole lwa Bondye an. Ou vin vyole Efezyen 6 vèsè 12. I was doing that for a long time. M t ap fè sa pou anpil fwa. M t ap vyole lwa a Bondye. Tankou lè Bondye te di m be quiet, instead of me staying quiet, tankou m ale m eseye try pou m ka get justice on my own. Tankou m pa te ka kite my big mouth, tankou fèmen, m te toujou vle, tankou I have to say something. I have to defend myself. Tankou, when everything, tout sa tankou ke nou bezwen is already in the word. Tankou, every time I was doing that, Bondye te just tankou fè back, tankou l ap gade m, because Bondye te just ap gade, well, if you think you could help yourself, then go ahead and help yourself. So, sa ke m ap eseye di nou, anpil fwa m te konn ap li Egzòd 14, vèsè 14, m te jis konn ap li l pou li l. But, like m di nou, tankou pou eksperyans tankou m te sot fè an 2020 an, Bondye tankou te vrèman ouvri zye m, Bondye te montre m gen anpil bagay ke m te ka gentan aji pou, m te ka gentan ba w jistis, m te ka gentan aktive gift sa, tankou nan lavi w, but because ou t ap vyole lwa m, because ou t ap vyole what my word said, and nan Efezyen 6 vèsè 12, because you were doing that, so tankou Bondye te gen pou l te ka back up, tankou jis pou l te ka gade m, because m te panse ke m te ka fè l pou kont mwen. So Bondye te back up and then li te jis ap gade m. So ever since I start, m kòmanse ap obeyi lalwa Bondye. M vin kòmanse m di, ok, si Egzòd 14 Vèsè 14 di konsa, fè silans and Bondye ap konbat pou mwen, let me be quiet. Paske Bondye di m, pa gade sou sa ke m wè an. Focus pi plis sou sa ke m pa ka wè an. So konnya la, since Bondye activate the gift of discernment, tankou nan lavi an m, so konnya la m vin pi plis focus on what is unseen, on what's, kisa ki ap operate in the spiritual realm. M ap pi plis bezwen konnen what is operating in my brother. Kisa ki ap operate in my sister. Tankou ki fè i ka ap di sa sou mwen menm. Ki fè tankou i ka ap voye pwen sa ba mwen menm. M pa pral gade pwen w ap voye ban m nan. M pa pral gade jouman w ap ban m nan. I'm gonna look at the spirit that's operating in you. So konnya la lè m ap pral priye, I'm gonna go not only with your name, but with the spirit ki nan ou menm nan. Si m ap pral priye, m ap prale, like for example, m gen pou m ka fè yon video sou sa. My husband have a video that he do on praying, how to pray. M ap poste link lan anba nan video sa, so you could go and watch it. So lè m ap priye, I'll bring, tankou, pa egzanp, tankou Sister Mary. Si te Sister Mary ki te ap voye pwen pou mwen, ki te tankou, si te Sister Fabi, Fabiola, tankou ki t ap voye pwen pou mwen, tankou m ap parèt, m ap di, Sister, God, I bring to you my sister Fabi, who have the spirit of lying ki ap operate nan lavi li. Father God, I come and ask and I come and ask, Father God, for you to cleanse her. Netwaye li tankou de la tête aux pieds. Ouvri je rèy so pou i ka wè tankou ki spirit ki ap operate nan li. Tankou m ap priye pou ou, and then m ap eseye tankou try pou m ka expose the spirit that's in you. Tankou pou m ka fè moun nan tankou, just so I could let the spirit know, yeah, I recognize your spirit of lying. So, sa ap vin fè w pi plis konprann when you have the spirit of discernment, and then lè w pa gade bagay yo with your naked eyes, ou pa gade yo ansanm avèk je chanèl ou, avèk je fizik ou, ou gade everything on a spiritual aspect. So, l ap pi easy tankou pou ou, tankou lè yon moun fè yon bagay, oswa di w yon bagay, ou pa gade moun nan ki di w bagay lan, but ou gade kisa k te ka dèyè, paske yon moun ansanm avèk yon bon espri pa t ap janm repete m yon bagay konsa. So, why would he say that? Why would she say that? So, konnya la, ou p ap gade tankou moun nan ki di bagay lan, but w ap eseye try to discern the spirit that's operating in the back of them. So, pou ane 2021 an, pou ane 2021 an, not just for this year, but for the other years to come. Vèsè sa yo, those verse sa yo m sot li an, tankou those are, sa se vèsè tankou I feel like anybody that's a Christian, everybody that's a believer, tout moun ki yon kretyen, ki kwè nan Bondye, ki gen konfyans nan Bondye. Bon, one thing m ap di nou, for a long time, pou yon long time m te ap dezobeyi, m te ap vyole lalwa Bondye. How? Kijan m t ap fè sa? Because when God te konn ap di m be quiet, lè Bondye te konn ap di m pe la, pe la, I got this, I got this, m genyen sa pou ou. But mwen menm m te feel like it was taking too long, I have to say something. So ever since m fèmen bouch m, I start praying, then Bondye activate the spiritual gift in me. E pa paske m pa bezwen lòt gift tankou machin, kay, timoun, I do pray for this stuff. M priye pou yo tou, but m pa rete focus sou yo. Since I know that I'm a spirit, m pi plis focus on the spiritual gift. Like tankou Matye 6, vèsè 33 di w, pito chèche premyèman bay bagay. Ban m li l, m ka li pi byen pou nou. Matye 6, m te gentan li l deja pou nou. Matye 6, vèsè 33, li di, Pito nou chèche bay bagay peyi Wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chèche viv jan Bondye vle l avan, lè sa Bondye va ban nou tout lòt bagay yo. So, m gentan konnen tout lòt bagay yo te gentan la anvan fondasyon tè an. Everything was already there before the foundation of this world. So sa vle di m gentan konnen m pa gen pou m kraze kòranm pou yo. Sèl sa m gen pou m fè is follow the kingdom, obeying the kingdom law. Fè tout sa tankou Bondye di m, obeyi lalwa rey, sispann vyole lalwa rey. So, m konnen every since depi m kòmanse fè sa, everything will be added to me. Everything is already there. So, menm jan ansanm avèk tout spiritual gift yo, they are already there. Sèl sa tankou gen pou fè is ask God tankou pou ka aktive yo nan lavi ou. Kijan Bondye ap aktive yo? Is by you praying, fasting. W ap priye tankou ou vin ap deny tèt ou, tankou devan Bondye, ou vin deny tèt ou, tankou you just bring everything in to God. You surrounding yourself to God. Bon, m ap kanpe la, m swete ke nou konprann tout sa m di yo, m swete ke nou ekri vèsè yo, because those verses are the key. They are some of the key verses, key scripture that ou ka use for the kingdom. They help me, tankou se konsa Bondye tankou vin ouvri je m. Those are the scripture tankou ki ouvri je m. Sa yo se vèsè ki te ouvri je m nan finisman ane 2020 an. So, m swete ke nou tande, nou pa kouri pase videyo an. M konn abitye fè yo a 40, 45 minit yo. M p ap kite sa rive nan 40, malgre m te di se te 15 a 20 minit. Bon, m eseye try pou m pale vit. Bon, malgre sa, m pa kwè videyo sa, it's not that long. Videyo sa pa vrèman long, long, long pase lòt yo. So, ban m di nou rèv lan, apre sa m ka fini. Bon, rèv lan m te fè an, m wè tankou nan kay, si gen nan nou ki ap viv Florida, ti kay yo konn fè tankou pou moun kanpe pou yo tann bòs yo. M wè m te vini nan kay lan, te gen yon bann lòt Endyen ki te kanpe anba ti kay lan. Tankou, m wè yo tout kanpe ap gade anwo. At first, gon avyon ki pase. Kounye a, lè avyon pase, but nou konnen se pa avyon nou te ap tann. Kounye a nou vin wè yon kwa vin ap parèt, kwa a parèt tankou nan fòm yon nyaj, yon nyaj tou nwa. Kounye a lè nou wè kwa a, kwa a vin tounen nan fòm kò a yon moun ki gen yon gran wòb blan sou li, de men rèy lonje konsa, jan nou wè manranm nan, ansanm ak yon gran rad blan sou moun nan. So pandan nou wè sa a, tankou in a matter of second, tankou anvan w gentan menm bat je w, kò moun nan ki te pran fòm nyaj lan vin tounen yon gwo bout limyè blan. Limyè an te sitèlman blan, tankou si nou konn wè gran gwo gwo limyè moun konn ban nou lè n ap kondi lannwit yo. Li vin tounen yon gwo gwo bout limyè klere konsa, it's like ou pa te ka even menm gade nan limyè an. Lè w gade tankou tout moun te just disparèt, ou jis wè tankou moun te jis ap monte konsa nan limyè an, ap disappearing, tankou moun te jis ap prale, ap disappear nan limyè an. So, it was a rapture dream, it was a, sa se te yon rèv anlèvman. So, m kanpe la, share videyo an, like it. Nou ka kite yon comment anba videyo an, like m te di nou, m ap kite, I'm gonna leave the link of the other video anba videyo sa, then nou ka gade the, se videyo tankou mari m fè, like, so praying. I'm gonna leave the link underneath this video, then nou ka peze sou li, nou gade. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke li pwoteje nou. Good night. I love you all. God bless you. Mwah.